Èske w te konnen ou kapab li mesaj yon moun voye pou ou nan WhatsApp, moun nan pap janm konn sa? Dezyèmman, èske w te konnen tou ou kapab online nan WhatsApp, pa gen pyès moun k ap konnen lè ou online? So sa valab pou ni moun ki gen iPhone, ni moun ki gen Android. Note byen, si w aktive sa tou, ou pap konnen lè yon moun li mesaj pa w yo tou, ou pap wè si w gen moun ki online. Mwen pral montre w. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n ede w grandi, enfliyanse w, whatever sa ke ou pa konnen, se yon plezi pou nou menm pou nou vin montre w li. Nou pral ouvè WhatsApp, nou pral nan settings ki se paramèt. So si pa w lan an anglè, l ap di settings, so si li an fransè, w ap wè make paramèt. So la, nou pral kote, yon kote ki make privacy. Bon, an fransè m pa konn kòman li ye. So an anglè ki se privacy, bon, li trè fasil pou wè. So n ap klike privacy an la, nou pral nan ti kare ou wè ki anlè an la, ki se last seen, photo profile photo, about groups, status. So nou pral plis enterese nan last seen and online lan. So la, mete l jan w wè ke pa m nan ye an la. So oubyen si w gen kèk moun ke ou gen yon moun ki espesifik ke w bezwen wè l, ou kapab peze my contact lan. So sa se moun ke w pral select, moun ki vle wè ke lè w online. Men si w pa vle sa tou, kite l jan w wè ke m fè pa m nan ki se nobody, anba a tou ki se same as last seen. So note byen, lè w fè sa tou, ou p ap konnen si yon moun online tou, lè w voye yon mesaj ba yon moun, ou p ap konnen si moun nan li l. Paske li tou di w sa tou, ou p ap konnen si moun nan li mesaj pa w lan. Pa bliye pataje videyo sa bay yon moun ki pa t konnen, petèt sa kapab ede w. Petèt gen moun tou ki te konnen, petèt gen moun tou ki pa t konnen, men videyo sa, mwen fè l pou yon moun ki pa t konnen. So pa bliye pataje l bay yon zanmi, yon fanmi. Pa bliye abòne avèk chanèl lan paske gen pakèt videyo konsa nou toujou ap poste pou ou menm ki pou ede w grandi enfliyans ou. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Peace.